Salut mes amours, kòman nou ye? Se zanmi paw Denies ki antre lakay ou avèk yon nouvo videyo pou ou. Videyo nou jodi a, nou pral pale de relasyon long distans. Nou pote yon ti konsèy pou ou sou relasyon long distans. Ou menm kap viv nan yon relasyon long distans, videyo sa se pou ou, ok. N ap pran ti tan pou n remèsye chak grenn abòne nou yo, nouvo abòne nou yo, nou di w byenvni. Byenvni sou chanèl la. E ou menm ki poko abòne, sa w ap tann? Abòne, ou p ap regrèt. Ok? Ann swiv avè m. Ok mes amours, nou tounen. Jan m di w lan, ou menm k ap viv nan yon relasyon long distans, mes amours, relasyon long distans pou mwen, m panse se pa yon bagay ki fasil lè w ap viv nan yon relasyon long distans. Sa k fè m di li pa fasil, se paske mwen menm, mwen viv li lè m te fin marye, kòm nou deja konnen, ok, ou menm ki avè nou lontan, k ap swiv nou lontan. Ou deja konnen, mari m te antre isi avan e apre li vin antre m Brezil, sa vle di mwen menm mwen t ap viv Ayiti, li menm li t ap viv Brezil. Ok. Pou mwen, relasyon long distans se pa yon bagay ki fasil. Ok. Se sa k fè m deside pou m pote ti konsèy sa pou ou. Se yon konsèy. M pot ti konsèy sa pou ou, m kwè ti konsèy sa li ka ede w, ok. Ann ale. Relasyon long distans se pa yon bagay ki fasil. Paske si ou menm avè mari w, nou pa kòmsi nou pa zanmi, nou pa mete nou de bon zanmi, tout sa w ap fè pou di mari w, ah cheri, mwen ap sòti jodi a, m prale tèl kote, m gon bagay mwen pral regle, ok, m p ap pran twòp tan, m ap vini a 2 zè oubyen 3 zè, men a kilè m ap sòti. Ok. Kèlkeswa kote w prale a, ou mete l okouran, ou di ou pral tèl kote. Men konbyen tan ou ka pran. Lè w rive kote w ye an, ou ka rele l, ou di, a cheri, mwen rive wi. Lè w ap deplase tou, ou di, a cheri, kounye a m ap deplase, mwen pral lakay mwen. M panse se yon bon bagay li ye. Lè sa, moun nan ap gen plis kredi, moun nan ap vin fè w plis konfyans. Se pa paske li pa fè w konfyans, men ou konnen lè moun nan ap viv yon kote epi ou menm ou yon lòt kote, li vin tankou konfyans lan vin manke konfyans vrèman. Men lè nou vin mete nou tankou de bon zanmi, tout sa w ap regle, ou mete l okouran, tout sa w ap fè, ou mete l okouran, lè sa a li pi bon, lè sa a fwaye ap mache pi byen, menm lè moun nan pa la, men len ap veye sou lòt. Se menm jan avè nèg lan tou, oubyen menm jan avè fi an, si ou nèg lan ap deplase, li ka di, ah cheri, mwen pral regle tèl bagay, m ap fè on ti tan, ok? Ou ka rele moun nan sou apèl videyo, ou di l men kote w ye an, ou montre l kote w ye an. Gen moun ki ka di, ah, poukisa tout bagay sa a, si m sòti, mwen oblije di w, mwen oblije di moun nan mwen sòti, mwen oblije montre w ba w apèl videyo pou wè ki kote m ye. Mwen, sa pa fè sans, sa se sesi, sa se sela. Wi, ou sipoze fè l, ok? Ou sipoze fè l. Mwen menm, m ka di w, relasyon long distans pa m nan, li pa t yon bagay ki te fasil. Poukisa? Se paske gen yon seri bagay m pa t konn fè yo, ok? M pa t konn fè yo, lè m sòti, m pa t konn rele mari m pou m te di l. Pi mal, pwoblèm chaj, dèfwa ou pa gen chaj, pa gen kouran. Sa te konn koz tou, m konn sòti, m pa di l. Sa te bay anpil pwoblèm, sa te bay anpil pwoblèm paske m konn sòti m pa di l. Wè, sa te bay anpil pwoblèm, anpil, konnen, pale anpil, ok. Se sa k fè ou sipoze alèz avè mari w, ou sipoze alèz avè madanm ou, tout sa w ap regle, ou sipoze mete l okouran. Lè sa nou vin sòti de bon zanmi, de bon patnè, youn ap veye sou lòt, lè sa a, menm lè fwaye a long, menm lè fwaye a, ok, relasyon an long distans, men w ap ka jere l, ok, w ap ka jere l, paske nou bon zanmi, nou pale souvan, tout sa w ap regle, nou, tout sa k ap regle, len okouran, ok, lè sa a, bagay la, li mache pi byen. Ok, li mache pi byen. Pa koute zanmi, dèfwa zanmi konn ap esplike zanmi, men mari w jalou, o, lè w ap sòti, li vle tout kote w prale, fòk ou di l tout sa w ap regle, fòk ou di l, menm lè w ta pral nan twalèt la la, li vle pou w di l ke ou, wè, sa biza, li vle pou w di l ke ou pral nan twalèt la. Zanmi an pral di w, non, pa okipe l, poukisa tout bagay sa, o, poukisa sesi, poukisa sela. M ba w konsèy, se pa tout bagay pou mete zanmi ladan l. Se pa tout bagay pou mete fanmi ladan l. Quand il s'agit de fwaye w, ok, relasyon w, ou pa sipoze mete zanmi ladan l, ou pa sipoze mete fanmi ladan l, ok. Sa ka gate. Ok, sa ka gate. Se sa k fè m di w, jere relasyon ou, menm lè li long distans, jere l, chèche zanmi patenè w lan, tout sa w ap fè, mete l okouran, tout sa w ap regle, mete l okouran, tout kote w prale, di l, lè sa w ap wè, menm lè relasyon an long distans, men li ap mache trè byen. Ok. Se ti videyo sa m te pote pou ou, nou pa pèdi tan, se ti videyo sa m te pote pou ou. Ou menm ki te renmen videyo sa, pa bliye ba l yon like, epi pataje l avè zanmi w, fanmi w, ok. Abòne e pataje ou p ap regrèt, ok. Se la nou mete fen mes amours, n ap wè nan yon lòt.